1,4 milyon pèsòn resevwa tretman pou VIH. Chers amis Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, bonjou, bonswa. Sa depan nan moman ke ou pral gade emisyon sa. Alò, se toujou yon plezi pou m ap antre lakay ou avèk emisyon Vwa Jenès la. Emisyon pa m, emisyon pa w, emisyon pa nou tout. Lide prensipal emisyon an jodi an. Nan peyi Sendomeng, gen 1,4 milyon pèsòn ki te enfekte avèk VIH nan san yo, ebyen, daprè nòt enstans ki konsène nan peyi Sendomeng fè sòti, di ke gen 1,4 milyon de pèsòn ki resevwa tretman nan 5 dènye ane ki sot pase yo la. VIH, se sa ke nou rele sida. VIH dekouvri Ozetazini nan lane 1981. Alò, nou kwè yo fin dekouvri viris lan an 1983. Men te gen anpil bri kouri, dans un premier temps, yo te di ke se Ayisyen ki bay li, se Ayisyen ki sesi, se Ayisyen ki sela. Bon, tout moun t ap voye monte, fè konprann ke viris lan sòti lakay Ayisyen. Men daprè rechèch ke nou fè nou menm, ebyen viris lan yo te dekouvri l Ozetazini an 1981. Alò, yon moun k ap antre nan relasyon seksyèl avèk yon patenè, si se madanm mari w li lakay ou, ou ka fè sèks avèk li san prezèvatif. Men si se yon patenè ou pral pran ti goute, li enpòtan pou mete prezèvatif. Sinon, ou ka atrape maladi VIH. Sitou nou konnen Sendomeng, dyaspora k ap viv Etazini yo chaje ti fanm laba. Sa vle di, mesye, aranje nou pou n mete prezèvatif, lè n ap desann Sendomeng, al kraze medam yo anba. Li di, degaje nou mesye, an bon kreyòl pou n mete kapòt. Paske Sendomeng, gen anpil moun ki enfekte avèk maladi sa. Li di, nou konn wè de seri de bèl dèyè ki anfòm mesye. Moun yo konn bèl, yo anfòm, epi yo gen VIH nan san yo. Sa vle di, pwoteje tèt nou kont maladi a. E yon moun ki gen maladi an tou, pa inyore l. Fè l santi l moun menm jan ak tout moun. E moun sa tou, fòk ou konsyan, ale kay doktè, pran medikaman yo. Ou ka viv anpil tan, men il suffit ke ou pran medikaman yo. Ou swiv doktè. Yon moun tou ki genyen l ki pè ale kay doktè m konseye w fè sa. Paske si w fè l, w ap viv anpil tan, otomatikman w ap pran medikaman. Men si ke ou konnen w genyen w ap kache sa, ou riske pèdi lavi w. E si w genyen l tou, pa fè mechanste, pa pran plezi bay yon lòt moun. Ou pral antre nan relasyon seksyèl a moun nan, toujou mande l pou l mete kapòt. Ok? Antouka, konsèy mwen pou nou, ti mesye, ti medam, mete kapòt lè n pral floutou floutap. Ok, mèsi. Nou t avèk Wilson. Se toujou yon plezi pou m pataje ide m ansanm avèk nou. Se toujou yon plezi pou m ansanm avèk nou. M espere n ap kwaze ankò nan pwochen emisyon. Babay.